w konn pran plis tan? Non, paske se yon bagay rapid li ye, paske misye, se de kòb nou pa, bon, si kòb nou pa konplèt, misye ap prete nou kòb pou l ogmante ba yo pou nou. Men sa k pase menn? Nou prale menn? Men n ap prale, paske jis ou konnen li pral demare m la, fò m gentan rive lakay mwen, sa mwen yon ti bagay, menm kote a pita la, nan bò 4 è pou 5 è, m gentan rive deja, sa n ap ale a misye. Ebyen ann ale menn. Bay misye li gon bagay moun la, bon, li gon biyè l gentan fè jodi a la. Jodi a? Ebyen l ap bon menn. Ou wè, mesye, m se ajans de vwayaj. Demwazèl, silvouplè, ou ka akòde m kèlke segond? M pa gen pwoblèm non, men di m sa w ap di m nan rapid paske nou gen yon mòd lè n kanpe bò lari a la, anyen serye nou p ap regle epi rele moun k ap pase. Ban m di w, m panse yon bèl moun tankou w, m pa rete kwè ke si m pa t gen yon bagay serye, m te ka kanpe w sou. Enben, lè moun nan rele w wè moun nan kanpe la, l toujou gen yon bagay serye, toujou di yon bagay serye, men lè w parèt la pa anyen k serye wi. Paske m prese la, m pral jis ki bò sa la, si w ap di m yon bagay di m li rapid epi pou m ka ale. Jis m panse kòmsi yon moun tankou w, se t ap yon plezi pou m gen w kòm zanmi, fè ti pale ansanm, jis ou pa janm konnen lavi. Ki zanmi l ye la? M pa nan afè zanmi a moun. Dèfwa nou pa menm gon goud nan mouda nou menm epi nou genyen zanmi. Granm maten w vin kanpe la, yon jenn gason e ou sanble moun ki gen kòb nan mouda w la. Men se travay m ap travay. Waw kèt menn kote misye ye menn gad tan m gen la menm map tann patnè li poko ka rive menm kèt menn pou di misye pa gen kèk pwoblèm lakay li ebyen pou tan m gen la m gen randevou a misye ta rankontre la menn paske li ta sipoze gentan rive kote m pou la li ka gen kèk pwoblèm pase l tou paske ou konnen lè moun ap soti lakay li bon ou ka prepare w pou soti bonè epi lè gade yon ti pwoblèm pase w li vin twò ta nan men w m ta eseye bipe misye mwen m konn si sa kap pase paske misye sa kap pase ok. Map bipe misye la menm. Telefòn nan ap sone. Pwoblèm sa misye gen, mwen tap rele telefòn nan ap sone li pa pran. Sa gen freo, dim non. Sa kap tonbe. Non monchè, m pa lakay la menn. M te diw m te gen m rankontre a patnè a jodi a menn. Nan pa atè isi m ye la non menn. Bon m jis pi ba pakè Bidjafal la menn. Kongo pakè Bidjafal la se la m ye. Ou konnen patnè a tap tann mwen jodi a, m a misye nou gen pou nou rankontre, jis nou gon pale jan pou nou te pale, m tap pale w de bank fonksyon bagay tou pa konn kisa kap pale men jis gen de bagay mwen pale tou, m pa ka di w nan telefòn men m ta bezwen ou ta rive kote m rapid la men evre men pa gen danje men map tann ou rapid rapid rive sou mwen men paske ou konnen m gen m mache la m gen bagay sou mwen la ou konnen a moman vòlè men m pale pou ou anben ok pa gen danje map tann ou fè rapid anben ok ta byen ya ok. Ki jan de vwayaj ou fè menm? Yon sòt de vwayaj di ke Nassau. Men, pou byen di w, ou konnen m pa ka ba w manti, paske m e konsa m ye. M renmen alèz a yon moun kòmsi ke ki nan sans mwen. Jis, se yon motherfucker, on di ke yon djed, yon ti djed abandone m rankontre nan lari an, ki gen foli pati. L annik jwenn mwen nan lari an, li pran m pou yon ajans de vwayaj, imajine w. Ah, e pa yon bon bagay w ap regle a? Ki bò sa? E nan lari a m ye, nèg la ban m fè kòb, m ap fè kòb. Oh oh, ki rasta sa menm? Kote l rete menm? Di ke l rete bò la yo pi ba. Li jis annik wè m, li di m li bezwen pati, bagay sa yo. Mwen menm ki bezwen lajan, nèg la ap ban m lajan, m ap pran lajan. Kounye a, jodi a la, l ap pot lajan ba ou? Li menm m ap tann la. Yo konbyen menm? Yo konbyen moun konsa? Yon sèl? Li menm di m l ap pote, l ap mennen yon lòt patnè l ki gen yon ti cheve trese, men e dread abandone a menm. Misye gen yon ti dread abandone, bagay sa. Misye yon ti jan gwo nèg. Bagay sa yo di ke l bezwen pati. Kounye a menm ou dwa ap regle vwayaj la pou li. Imajine w, m ap pran kòb la nan men l epi m al boule, m al chache yon bèl moun bagay sa yo, m al boule kòb la ansanm avè yo, imajine w. Si lajan sa te tonbe nan men w la, ta byen ban m yon bagay ladan kòm li poko tonbe. Ebyen sa w panse, n ap fè l ansanm? M p ap ka tèlman rete non, paske m pral kot yon moun la, m gentan fè twòp reta, m pa konnen yon lòt lè n a rankontre ankò. Ebyen m konte sou ou wi, jis m panse nan zòn nan w ye, m ap toujou. Non, e pou nan zòn nan m rete la wi. Pi ba. Moun sa yo di a m pa rekonèt yo. Paske m ap raple m m te rankontre. Enben si w ka pran kòb la degaje w pran l, m ale, n a pale tande. Ebyen ok, n pa gen pwoblèm non, m konte sou ou wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Kat moun, komisè di pa. vwati mwen la, rapid, m ap tann misye la, man. Sa k gen la, man? Oh, bon bagay. Sa k regle, man? Yo, m pran anpil tan la, m ap tann ou, man, la, jis m ap ban m panik, man. Sa k pase, man? Pale m de wout. Non, monchè, ou konnen ou te rele m, ou pa t di m jodi a, papa. Ou pa t di m jodi a, se lè m te rele w la, ou te di m w ap vini jodi a. Ya, m te di m ap vini jodi a. Men sa k tonbe, man, èske ou pale avè misye, man? Yo, m t ap kominike ak misye, misye di l ap tann mwen pi ba la. Pa eseye pòs mwen, misye ap tann. Bon, jis men si m poko, bon, lòt jou m t ap eseye rele w tou, m pa t ka jwenn ou. Konprann? Fon telefòn mwen ap ban m ti pwoblèm, man. E talè a m sot eseye rele w, m di kite m rele w, m konn m ka ba w enfòmasyon pi byen, epi menm kote a tou m eseye jwenn ou, m gen anpil tan la, m ap tann ou, paske, yo, bagay yo konplike, papa. Mwen wè misye yon ti jan twò enterese, papa. E vre? Men e kòb ou a, men. Bon, ou tou di m sa, di m vin ak kòb mwen an, men. Non, e kòb, e sa e kòb la menm la. Kwa, e kòb pa w la? Men lè m t ap pale w nan telefòn nan, m pa vle di se kòb la nan men w, ou konn moman vòlè la, moun ap tande w ap pale la, konn se kòb la. Sa e kòb la nan menm nan, wè. Se kòb la. Ebyen, kounye a fò m vire, fò m al dè kòb pa m nan, wi, men. Pwoblèm ki pase, bon, jis, m gen makout misye la, pou bagay yo ka fin òganize. Epi vrèman, sa nan repons misye. Epi se te nan lòt semèn k ap vini an pou nou pran vòl, pou nou pran vòl. Men pwoblèm ki pase, men m te gen kòb la jodi a. E ou ban m vrèman desizyon, ou pale m. Ou, anvan, lè w te rele m, te sipoze di m, men kòb mwen, kòb mwen, kòb la nan men w, monchè. M pa t ka di w kòb la nan men m, paske w konn nan lari m ye, menn. Se lakay mwen m te ye, m ta dwe kòb la m pot ale. Se nan tan m nan lari a epi m fè ide a di kite m eseye rele w, m ka ba w bagay yo pi byen. E menm kounye a tou m pa ka di w kòb la menm. Kounye a lè a prèske rive la, wi m al fè kòb la sou misye. Pase nou te gen randevou, m pral tann li la pou m fè kòb la sou misye. Mesye! Gad kòman nèg egare mesye, an palan de yon djed menn, pou gen djed nan tèt ou pou ap mal pase devan m konsa, m ap koupe misye an de menn. Lè fini tou menn, demwazèl sa m rankontre a la menn, shit menn, fò l ede m boule kòb la pase manzè vrèman nan sans mwen. Manzè vrèman nan sans mwen, bagay sa yo m pral fè kòb lan sou egare a. Pou nèg la wè m nan lari, bagay sa yo gade kòman l wè m, antanke yon nèg ki gen djed nan tèt, yon nèg ki ta dwe gen gran may pou l kite yon, pou m pral rache yon kòb sou li konsa. Pa di anyen, m pral boule kòb la a ledi an. Bon, lè a prèske rive, ban m degaje m la m al tann misye pase asireman misye gentan nan wout pase m wè l cho pou vwayaj sa. M ap voye l vwayaje, pokipo. Kòb la, m chanje kòb la men ke m mete l la. Men kòb la lakay la, fò m al dè kòb la. Men di m non, èske n ap prale lòt bò a, w ap tann mwen sou palkè a oubyen pou m w ap tann mwen sou palkè a pou n al pou m al dè kòb la lakay la m pote l ba ou? Kite m esplike w byen. Misye ap tann mwen sou palkè Bidjafal la. E la l ap tann mwen. Men se ansanm pou n ale, ou pa ka al kite m. Non, pa gen pwoblèm, m ka tann ou, ou konnen w pa pran anpil tan, pase w Non monchè, e, men ou konnen m pa rete lwen monchè, m annik al dè kòb la la epi m vini monchè. M gen la m di m gon pa. E lè w ap tann mwen, ou ka al tann mwen sou palkè a. Non, ap tann ou sou palkè pi devan la, men misye Bidjafal la tann mwen, gwo gran palkè Bidjafal la. Pa gen pwoblèm monchè. Paske mwen konnen lè w twouve lakay la, ou fè tankou e fanm, ou pèdi pakèt tan. Non monchè, oh m gentan grati mwen, sèlman e kòb la m pral pran sèlman. Se kòb la sèlman m pral pran. Fè sa pou mwen, pase ba yo menn, paske mwen m bezwen sot nan peyi isit menn, m bezwen soti papa. Bezwen soti, paske isi pa gen yon vi ankò menn. Vi isit konplike menn. Lè se yon nèg la yo konn lòt kote la kote pi byen menn. Ou pa ka mete kòb, mete kòb la nan senti w monchè. Non, nou ka konn kèk vye papye bagay. Men bon, lakay mwen m sot ak kòb la, m peye nan menm konsa. Ebyen sa, n ap tou pase, n ap tou ale menn. Non, n ap tou fè sa paske jis konn bay yo menn. Yo, wè, nan kote, si w te di m sa menn, m t ap gentan fin ak kòb la. Non monchè, pa fè sa, bay yo menn, pa pale afè lajan la wi papa. Hey! Jan mesye sa ap pale la, li di yon fo vwayaj li gen pou l regle la. E Jeff avan yè li pale ansanm avè m, li di li gen yon kòb li pral pote ale pou al fè yon vwayaj. Oh! Hey! Ban m rele Jeff pou m pale ansanm avè l, pou l pa gentan pot kòb la ale. Paske jan mesye sa ap pale la, li gentan di m yon fo vwayaj, genlè Bondye fè m te pase nan zòn nan. Alo Jeff, kòman w ye la? M bezwen w ijan tande, m bezwen w ijan paske m gon pawòl pou m di w. An soti w t ap soti? Anbyen vin kote m anvan w ale a, m ap tann ou. Anbyen oke dakò. Oh, jan lajan fèt nan di pou m kite Jeff bay lajan sa kri konsa, m fè l men. Oh, m pral tann li la pou m ret tann li m di pawòl la pou l pa pot lajan ale la. Oh. Gade pou tan m gen la m kanpe menn hein Ki tan m kanpe la misye di kounya lap vini kite kou rive lakay li e misye konnen m gen lajan sou mwen m paka bay tout tan sa yo vwala depi wè kanpe yon jan sispèk sa lap panse lap panse yon bagay li ka vini li ka demare mali sou ou rapid menn men si m gen randevou map tann ou fè bagay la cho menn cheri pou tan misye vini lakay nan vin veye moun ak fanm menn. Bagay sa banm pwoblèm nan men. Paske lè w gen yon fi menn, si w fè fi a konfyans, ou pa ka chita nan mouda fanm toutan menn. E lòt patnè m ap tann mwen kounya la li ka apele m la, m konn fèmen telefòn nan kote m ouvè telefòn nan paske jis misye sonnen li ka fou apele m la menn. Epi. Bon, papa, depi dat m ap tann ou pa janm vini, m depasyante m anvi ale wi. Ale. Kòb nan menm nan m ye wi menn. Ba kòb la, kounya lè li rele m, m pa t gentan gen kòb la men kòb la m pral pran la, m ka pote ba li pou n al kote moun nan. Di m cho paske lakay la m prale. Sa w di la? Sa w konnen m rele w pou m di w la? Pandan m ap soti m ap vin la maten an. M pa t, sa vle di m pa t ap gen randevou avè w jodi a. E pandan m ap pase m wè yon ti rasta ki kanpe, yon seksi, li gen yon ti cheve nan tèt li, prèske menm jan a cheve nan tèt mwen. Oh, men cheve w pi long. E demwazèl vini m pale w. Lè m kòmanse vekse misye, l di oh, lè m di kò nou gon mòd l ap rele moun, nou menm gon goud nan mouda nou menm, kanpe bò lari a bagay. Li di, e, si w wè sa ou pa gade moun konsa non, oh, e ajan de vwayaj m ye wi. E afè vwayaj m regle. M di oh, afè vwayaj ou regle? Tèt chaje. Kounya m fè yon ti avanse. Lè nou kòmanse pale, misye di konsa, oh! Sa vle di m pa fè bon vwayaj vre non. Men, m gen yon randevou a yon ti egare la, yon rasta ki djed abandone. Oh, m tande l di l benyen pati. M ap fè yon fason m pran kòb la nan men l. M di kisa? Li di konsa, rasta, m di ki rasta sa? Li di rasta a gon djed abandone epi se yon lòt l ap ba li ki gon ti djed nan tèt li. Genlè ou menm paske w gen randevou pou al jwenn yon ti eleman pou al pote kòb ba li pou pati a. M di ke vre? M di oh ou pa fè bon vwayaj? Li di non. M di kote l rete la? Li di nan zòn nan la l rete wi. M di humm, m pa konn moun sa yo. M di tèt chaje. M di anben n pa pou n al wè yon lòt lè m p ap ka rete non. Li di anben fò nou wè ankò wi pou nou ka. M gen lajan nan men m pa ka peye tan sa. Ou vòlè a ou kanpe lakay li, li nan sispèk yon bagay. Misye la deside la pot pa l la, men se pa m nan gen nan men m, m ap pote l ale. E pa pou m ap mete l an kontak ak patnè a tou, la al chache patnè a jis pou y rankontre, men pa m nan pote l ale, pa ka peye tout tan sa yo la. Oh oh. Boule kòb la. Men si m gentan ba misye kòb la, m gentan pran anpe nan kòb la. Jodi a, jodi a l di w konsa bagay. Wi, wi. Eben, e ti nèg la fè kwè m la, misye di, on nèg la, ou di on ti djed, misye di m nèg la gon ti djed nan tèt li tou. Wi, gon ti djed. Li di on sexy. Kilè n ap wè la menm? Non, m ap al kote w pita, fòk, men misye ap tann mwen lòt bò a la. Ebyen, ale non, ale pi vit ke posib, petèt w a jwenn li pou l pa gentan ba l lajan. Paske m byen kwè e misye wi. Si w al ba l lajan sa, misye di pral boule kòb sa, e pa fè bon vwayaj vre, epi se egare l ye. Anben, ou sot kote l, w ap tounen kote l ankò? Kot ou, fò m tounen kote l. Bon, jan w eksplike m sa e misye, men m ale tande. Anben, ok, n ap pale nan telefòn, tande. M ale, tande. Mezanmi. Hey! Enben, enfo l ta pral bay mesye a la, mesye. Si l jwenn gentan jwenn rasta l te pran kòb la l ta pi bon pase jan m wè ti egare sa yon ti bègwè la l pi egare ke moun yo k pral ba l kòb la m tande o wi m pral pran kòb sou egare yo la m ta fout misye yon kalòt wi men m pa di l anyen m poze mwen men si l te gentan pran kòb la m ta fon fason m pran pòz m renmen li epi m pran kòb la nan men l men si w pa t gentan pran kòb sa m ap manyen l nan men l.